Ti cheri, vin fè m vòlè w mari mwen. Kote mari w ye la? Byen bèl mari m wi. Ah, pa pran m, pa gen lòt? Byen bèl mari w pou madanm. Ah, e ranyon wi, mademwazèl sa e ranyon. Pa renmen ranyon sa wi. Fè m vann yon bagay non, depi m maten m poko vann non. Ou pa gen youn ki bon la menm menm, sa pa bon menm. Sa se ranyon wi. Sa e fè moun pale moun mal nan peyi moun yo. Ou pa gen peyi? Depi m maten ou poko vann ou wè mesye ap pase ou mande. Ou pa ka achte, pa achte. Ou menm e pa ranyon k sou ou la. Depi maten nan lari la, rive w rive la w ap wè li. Parèt ou parèt e bay manje l ap pale nan tèt ou pou son gwo pouvwa. M ale. Ban m ale. Gad yon chalè mesye. Ouf, Jezi. M pap kapab. Pa dat Ariel di m l ap vini la, m poko wè l toujou. Oh, fò m fon jan ak cheve sa yo wi. Chalè ap tiye m. Oh, sûrement c'est Ariel. Youyou! Kòman w ye? Kòman w la chérie? Oh, kay ou pa manke pa bèl, papa. Oh, ou konn sa l ye deja, chérie. Se mwen l ye, tonton. Chita, wi, mwen. Chita, madanm, chita. Ouh, chalè ap tiye nou. Ban m ranje e sa pou ka pran ti van, chérie. Ok. W ap bwè byè? Oh wi, ou mèt sèvi m, wi, silvouplè. Dakò, chérie. M ap vini. Ok. Gade kay limena la. E landiyèz ou te vin fè la a? Non. Chérie. Mèsi, ma chérie. Tann, si w konnen, depi tann dat m rele w la vrèman, m t ap vini wi. M pran nan kòmsi yon ti blokis. M pa t ka jwenn kolektiv pou te vin depoze m la. Ah, ok, chérie. Si w konnen pitit, m vini espesyalman pou m vin mande w zen an. M konn sa. M te gentan konnen. Paske sa fè lontan, depi lè n te wè, e pa ti chalè non? Depi lè n te wè sou plas lan. Bon, manje sa tande cheri m nan. Depi lè n te wè sou plas lan, limena pa rele w pitit? Non, li poko di mwen. Nadège. Ah! Nadège, wi! Li di m konsa ke premye randevou an li rate l. Paske li, lè l vin reflechi, li di menm si mari an ap fè l pase mizè, tankou li pa wè li menm ki pral twonpe mesye an, tankou li pa vle peye po kase pi devan. E kwè l te di lòt mesye an li gen randevou avè l ou menm? Li pa al nan randevou an non. Men tenten. Li bon m pa konnen kisa l ap deside aprè sa men li pa ale. Li konnen. Sa w di m la? Li konnen cheri. Ooh bwè ti byè la m desann chalè. Bon mwen m ankouraje l pou l ale. Èske moun nan ka chita ap pase mizè, ap pase mizè pou jwenn yon chans konsa w pa vle pran l? Non, li pa posib. Depi maten mesye an pati, li lage m la a, bebe ap dòmi. Vrèman? Mwen m te nan blòk la, m te pase al pran yon bagay nan sant, epi m di ban m pase kote w la. Chalè ap tiye nou pitit, e pa gen pwoblèm non cheri. Se pa ti chalè non. Oh! An palan de sa, m gon bagay pou m moutre w nan chanm nan. Ou konnen fò m fè ti tripotay tou. Sa ban m zen. M ap vini. Ya, koupe. Kiyès ki nan pòt la? Ou resi vini? Bonswa cheri. Bonswa cheri. Ki kote w te ye la depi maten sa? Oh! Depi maten e pa nan lari mwen, e pa vann m ta al vann. Oh, a kiyès w ap pale avè m la? Kijan w ap pale avè m la? Oh cheri! Kijan w ap pale avè m la? Sa m gen ansanm avèk ou la? Sa w gen ansanm avè m? Depi maten m ap pase mizè nan yon lari kounye la e m w ap leve sou mwen parèt m parèt. Kote m pase mwen? Cheri poukisa w lage m atè a la? Sa m gen ansanm avèk li la? On sèl parèt m parèt, m ap vann de ti grenn pèpè nèg lan vini e lage l ap lage moun atè l ap leve men l sou moun. Ay mizè w ap fè m pase la wi. M vin fè yon timoun ansanm avèk ou. M pa pale avè w non, m pa pale avè w. E mizè w ap fè m pase la. Bonswa cheri, kòman ou ye? Ou anfòm? M ap rele w m pa ka jwenn ou, men m ap kite mesaj sa pou ou, lè w wè l w a fè m repons. E sa nou te pale an, e m asepte l, tande. M panse n ap rankontre pou nou pale plis. On sèl parèt ou parèt, mesye a vin maltrete ou la. Depi maten w ap bourike nan yon lari wi. Li pa menm mande w kòman w ye menm, kòman w pase jounen an. Parèt ou parèt e maltrete l ap maltrete w. A wi. Bagay yo bèl sèm. Ah, ou wè sa m t ap di w la? Men ki leson l ap voye pou ou ankò? Sot lòt bò a. Bon. Li di mwen pou le moman shipping nan ti jan ap bay pwoblèm akoz de kowonaviris la. Men m panse aprè yon mwa yo ka rive. Sa w wè y ap vann wi. Oh, bèl bagay nèt wi. Men mwen menm m ap pran kèk ladan. Wi, sa. Oh, m tande moun nan pòt la talè cheri. Gade pou wè kiyès. Ban m al gade kiyès. Oh. Eskize m cheri. Kòman w ye kòkòt? Antre non cheri. Oh, Limena. E Ariel ki dèyè pòt la, m t ap gade si m pa frape l. Kòman w ye? Anfòm wi. Chita na, wi, chita. Na? Ah, gade Nadège. Aprè nou te pale avè w, rele sou kò a, ou kòmanse ap fè ti efò. Bon m al pran chèz talè, bon m al pran chèz. Gade kòmè a. Tèt chaje. Anmweyy! Ou te gen randevou a, Na? Ban nou zen, ban nou zen. Oh, Na, sa w gen bò zye w la? Okontrè, mesye an t sot frape m nan zye m la wi. Jezi, gade mizè dam nan ye. M ap parèt epi e fonse l fonse sou mwen, l frape m nan zye a. Mezanmi. Wi, medam m te di konsa, mesye a e papa pitit mwen l ye. Koz e papa pitit mwen li pa t vle fè de seri de bagay sou li. Wi, avan yè lè nou t ap pale an se sa w te di m. M gen ap oblije pran pou m ale kote mesye a. E rad mwen mete sou mwen la m al kot mesye a, m reziye. Ok, mesye w t ap pale nou dènyèman lè w te nan nou bò plas. Wi, m ap reziye m pral kote li. Epi si w pa mete yon ti zanno oubyen yon ti poud. Ban m al ranje, ban m al ranje figi w. M pa t vle l te twò sispèk. Wè m gen may. Mena, men, kòman di yo di a? Menaderge. Naderge. Bon, m fout ti ranje figi w nan, ou pa ka. Ou pa Non, oh, ou konnen fò bay ti blag, oh, ou pa ka kite figi w di non, cheri. Mezanmi, oh. Hein, fò parèt sou mesye a, fò fè bòn enpresyon. Sa w wè, Wi, bèl ti zanno. Mete ti zanno. Pase ti poud pou ou la. Mezanmi, jan Nadège te sou brenzeng li a, yo. Tout bagay ok. Epi ou pa enstale lace frontal bagay sa yo tou? M fè tout bagay sa yo cheri. Mwen gen cheve natirèl e bagay ou konprann. Wi pou nenpòt moun ki bezwen an. Li bay sa nan tèt ou a tou? Wi mwen gen cheve sa yo. Nou degaje nou nan makeup tout bagay. Wi tout bagay. Ou konprann? Nan moman la e nou l ye cheri. Wè vizaj li gentan chanje. Mwen menm konnen Nadège yon bèl ti blak li ye. Nadège pa yon lèd fanm. Se rele Nadège pa ka rele sou kòl. Nadège. Ou wè jan n ap fè w ri la. Wi. Ebyen Nadège, mwen prepare kounye la n ap fè kè m kontan. Ebyen se pou sa wi zanmi egziste, pa vre? Men li konnen, men li konnen kote ou konnen ou prale. Non, mwen di l m pral kay kèk zanmi mwen genyen, zanmi fi. Ah wi. Kounya li wè w soti byen fre konsa. Li pa menm reponn ou menm. Non. Bourik. M pase ladwèt mwen pou m ka ranje mwen, m pa konn. E bay bouch ou. M pap mete l twò fonse non. Paske ou konnen koulè sa gen dwa pa ale avèk ou, ou konprann? Dja! Oh oh! Ou fre la wi. Karina. Kounye a e pa Nadège ankò non, n ap met 10 R. Nadège. Ya. Ou fre la. Ou bon la. Ou bon. Mwen sa nou panse deja mwen prale wi paske Gade vizaj ou. Lè a gentan rive. Sa w wè, sa w wè, bagay serye. Wi. Hein? An lè a gentan rive. Epi kite la, bon, mwen m ap tou ale la twò chè. La tèlman cho deyò a wi. Se pa jwèt timoun. Non, m ap tou ale. M la lontan wi. Bon, kounya m pral lage m pou kont mwen la nan chalè a. Oh, kounya yo pou vin wè nou. Bon, m al mete m deyò. M a tou fè on ti mache sou plas. Kite sa yo la. Talè m a vin ranje yo. Kote kle a? Talè, talè, bon, m al pran kle a. Al pran kle a non, sè. Ou bèl wi la. Ann ale! Ann ale, timoun! Nadège!